Hey guys, kòman nou ye? Sa se Laren Gigi ki vini avèk yon new video pou nou. M gen anpil nan nou ki te ekri m sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Si m pa pran nouvèl de unemployment, kilè unemployment gen pou l fini, kilè 300 dola pa semèn nan nan unemployment gen pou l fini. So m di, hey, ban m mete kò m deyò, m ap fè yon video pou nou, pou m pote nouvèl la pou nou. Epi tou nou pral sou sit lan ki ban m information sa yo pou nou ka wè. Ok? So, m mennen nou sou link lan menm pou nou ka wè de kisa m pral pale. Sa se link lan. Of course, m ap mete l anba video an. Ou wè li di konsa, gen at least 24 states k ap tèmine bonus unemployment lan bonè. Ok? Sa vle di gen 24 state ki pral tèmine 300 dola bonus lan nan unemployment lan bonè. Yo di konsa ke gen anpil nouvèl, gen moun ki pral jwenn unemployment tax refunds, epi tou kilè 300 dola pa semèn nan ap fè fini. E pa fèmen non, fini. So la, ou wè, yo pral kòmanse pale, yo pral kòmanse pale de 24 state, US state yo ki pral tèmine 300 dola. Li ka kòmanse nan June. Nou wè sa? Nan June li ka kòmanse. L ap kòmanse nan June. So, yo di w la ke unemployment lan, 300 dola pa semèn nan pou unemployment, plis kòb ou fè chak semèn nan. Lwa sa te pase nan March 2021. Benefits yo include pandemic unemployment insurance for self-employment. Sa vle di benefits yo te pou moun tou ki self-employed, moun ka fè Uber, Lyft, DoorDash, Instacart, sa te pou nou menm tou. Ok? Li rele PUA. Last week, Labor Department officials said that the federal government cannot intervene to provide jobless benefits once states cancel participation. Kounya la, y ap pale w la de Labor and Department officials yo di konsa federal lan pa ka intervene pou yo ka provide jobless benefits pou state participation. Ok? Epi tou, yo pale toujou, yo pale, yo pale, yo pale. La, m ap montre nou tout, ou wè m mete yo an ble pou nou. So, sou website sa m bay nou la, li pral montre nou, li pral eksplike nou kote, si ou vle konnen kòman IRS lan kòmanse bay moun refund yo back, pou moun ki te peye tax pou 2020 unemployment yo, sa vle di, lè w te peye tax ou pou unemployment last year, pou tax last year 2020 an, ou konnen nan unemployment lan fò w peye tax, yo di yo pral kòmanse bay moun refund yo. Sa vle di, w ap jwenn yon ti chocho nan kòb sa yo, nan kòb, tout kòb ou te peye pou tax lan, w ap jwenn kòb sa back. Ok? Kòman w ap fè konnen konbyen kòb w ap jwenn back? Yo te voye yon form pou nou nan mail lan. Form sa, l ap eksplike nou konbyen kòb ou te peye nan tax. Form nan ap di w, yeah, konbyen kòb ou te peye nan tax, nan unemployment lan. So, kòb sa ou wè ou te peye an, se kòb sa w ap jwenn li back. M poko konn information si se nan mail oubyen direct deposit y ap mete li pou nou, y ap voye refund nan pou nou. Men kòm konnen, m ap fè nou konnen. La tou, yo pale w de nouvo detay yo gen de tax, Child Tax Credit Payments, ki pral kòmanse nan July, ok? M pa konnen si nou te tande sa, men gen yon tax credit ki pral kòmanse an July. Epi tou, y ap ba w kòb chak mwa pou timoun nan. Ou ka opt out, lè m di w opt out, ou ka di ke, hey, m pa vle jwenn kòb sa chak mwa, m pito jwenn li lè m fè tax mwen pou 2021 an. Ou ka opt out nan irs.gov. Yo poko ouvè portal sa pou ka opt out. So, yeah, yo ba w tout bagay sa yo, yo ba w the stimulus plus up payments, bagay sa yo m poko li yo, men m jis ap montre nou sa ki gen sou sit lan, sou website lan. On lòt lè, m ap fè yon video pou Child Tax Credit lan. M ka fè sa semèn sa, m ap li plis sou li, epi tou m ap fè video a pou nou. Si nou poko abone, make sure nou abone, paske lè m lage video sa, pou nou ka tou jwenn li, pou l ka vin nan telefòn nou, ploup! Depi m lage yon video ki gen detay, nou abone, nou peze ti klòch lan. La menm, depi m lage yon ti video, n ap jwenn li byen rapid nan telefòn nou. Byen rapid, san pwoblèm. Ok guys, so m di nou sa, nan semèn nan, m pral li plis detay sou Child Tax Credit lan, payments yo, kijan w ka opt out, bagay sa yo, epi tou m ap lage yon video pou nou. M ap lage website sa pou nou anba video an nan description nan, m di nou ki kote nou ka jwenn li. Si nou vle li li, fè ti research nou sou li pandan m poko fè video an, nou ka fè sa. Ok guys, so nou pral desann la. Nou pral kòmanse pale de ki lè 300 dola bonus lan ka tèmine, ok? M ap mete li an ble pou nou wè. M ap mete li an ble pou nou wè. Ok guys? So, lè w kontinye desann, w ap wè li di konsa, states ending participation in enhanced jobless benefits. Sa vle di tout state sa yo pral tèmine bonè nan benefit yo t ap bay 300 dola chak semèn nan. So, Alabama, June 19, Alaska, June 12, Arizona, July 10, Arkansas, June 26, Florida, June 26. Anpil moun ki ekri m yo Florid, yo di konsa yo bezwen konnen bagay sa yo. Florida, June 26, Georgia, June 26, Idaho, June 19, Indiana. M jwenn anpil moun Indiana tou k ap mande m. Iowa, June 12, Mississippi, June 12, Missouri, June 12, Montana, June 27, Nebraska, June 19, North Dakota, June 19, Ohio, June 26, Oklahoma, June 26, South Carolina, June 30. M jwenn anpil moun South Carolina k ap mande m. South Dakota, June 26, Tennessee, July 3rd, Texas, June 26, Utah, June 26, West Virginia, I mean, West Virginia, June 19, Wyoming, June 19. So la, m bay nou tout zòn yo ki pral sispann bay 300 dola. Sa vle di pou moun ki sou PUA, yo pral stop. PUA lan se pou moun ki te self-employed. Yo pral stop bagay sa. Moun ki nan PEU, C, y ap stop 300 dola a tou. 300 dola se yon bagay federal li te ye, y ap stop li. Ok? Yo ba w plis detay tou, yo gen lòt state ki poko fin di yo ki lè y ap stop li, men yo ap fè consideration pou yo ka vin avèk yon dat pou yo stop li. La, yo ba w plis information about PMUA. Sa se frequently asked questions, tankou yon moun mande, yo jis mete sa la kòmsi yon moun te mande yo, si m ka jwenn weekly benefit 300 dola if I receive unemployment benefits. Tout bagay sa yo la. On lòt bagay yo di kounya la, depi n ap file pou unemployment lan, pou nou ka recertify, m kwè se konsa yo rele li, m kwè chak 2 semèn ou sipoze recertify pou 2 semèn. Sa depan de state ou ye an, gen de moun yo di konsa se chak semèn yo fè li, gen moun ki di chak 2 semèn yo fè li tou. Ou sipoze mete ke w ap chèche travay. Si ou pa fè sa, yo ap tèmine unemployment lan. Dezyèmman, si ou jwenn yon job ki mande w travay, ou sipoze aksepte job lan. Si ou pa gen yon maladi ki grav, lè m di maladi ki grav, kòmsi ou pa gen yon pwoblèm ki vrèman dwòl, ou sipoze aksepte li. Si ou pa aksepte li, y ap koupe unemployment lan. Ok? Y ap koupe li konsa, yo pa bezwen konnen. Sa se lwa peyi an kounya la, depi ou jwenn yon job ki ofri w yon job, ou sipoze aksepte li. Ok? Epi tou, yo ba w plis detay sou si w ka file pou unemployment, sesi, sela. Yo ba w tout detay sa yo. Fò w elijib pou li, fò w qualify, gen kesyon yo pral mande w, sesi, sela, da, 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 da. Tout sa yo la, men m p ap kouvri sou yo paske nou te jis bezwen konnen ki lè unemployment ap fini avèk 300 dola chak semèn. Men m te jis vle bay nou plis information. Ok? Alright guys, so m ap mete link lan anba description nan, m montre nou deja ki jan l ap ye, ki kote l ap ye, ki kote nou ka klike pou li. Like video sa, pa bliye abone ak channel lan, pa bliye peze ti klòch lan pou nou pa janm rate lè m poste video sa yo pou nou. Si nou renmen lè m, ok guys, mwen nou renmen lè m fè video nouvèl sa yo pou nou, so m ap try best mwen pou m fè yo pou nou pi souvan. Nou menm tou, depi nou gen kèk kesyon pou mwen oubyen kèk sijè nou ta renmen pou m pale sou channel lan, fè m konnen, nou ka ekri m nan Facebook, TikTok or Instagram. Pou moun ki poko konnen yo, nan 3 rezo sosyo sa yo, non m se La Reine Gigi. Ok guys, La Reine Gigi. M ap mete l anba video sa pou nou ka jis klike sou li epi tou follow mwen sou sit sa yo. Alright guys, so pase yon bèl jounen oubyen yon bon maten, m pa konn ki lè li ye kote n ap gade video an. So guys, yeah, pase yon bèl jounen, bèl maten, bèl sware, m pa konnen guys, kote nou ye an, nenpòt lè w ap gade video sa, have a beautiful day. Pa bliye abone, share, like. Ok guys, m renmen nou anpil, n a wè pwochèn fwa. Bye guys!